Sòm 46. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc et il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une retraite. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une retraite. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Ah oui, chers frères et sœurs amis dans le Seigneur, si Letènèl pa t domine sou latè, si l pa t domine sou tout nasyon, ki kote w t ap ye nan lè sa, nan lè midi sa? Avèk de men w anlè, kontinye di Bondye mèsi, paske Letènèl dèzame est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une retraite. Wi, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent, écumant, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une retraite. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a fait opérer sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc et il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une retraite. Alelouya. Amèn. Amèn. Ou mèt li Sòm 46 wi, frè m, sè m, chè frè e sè ami dan le Seyè. Ou p ap pèdi. Ou pa pèdi. Kontinye nan lè midi sa, pran Bib ou, li Sòm 46. Pa konnen ki doulè ou genyen, ki vant fè mal, ki trajektwa, men pa bliye Letènèl dèzame est avec nous, le Dieu de Jacob est pour nous une retraite. Ou mèt swiv nou chak jou sou chèn nan, sou kanal pa w la. Se pi piti pami lè gran Pastè Jude depi Repiblik Dominikèn. Se devwa nou, se devwa nou, se obligasyon pou nou sèvi w, pou nou ede w. Nan moman boulvès yo, nan moman kritik yo, ebyen, n ap avanse ansanm. Ou kapab rele nou nan 809 413 41 24. Sitou nan lè sa yo, m pa konnen, pote pwojè ou yo bay Letènèl. Ou pa gen pwoblèm non, se pwojè ou gen nan men Bondye. L ap rezoud li. E ou va kriye Ozana glwa tout kote ou pase. Wa va di, Ah, pwoblèm mwen yo rezoud. Dlo nan zye m yo seche. Kote moun Bondye pran byen ba yo, li mete yo byen wo, ebyen ou kapab swiv chak moman. Moman pa w la ap rive, Dye p ap kite w nan wout. Bondye p ap janm lage w. Li p ap janm kite w kou de wout. Paske l konnen dosye a ou lage l ba li. Li va di yon mo. Sitou mwa sa k pral antre sa yo, sitou mwa desanm. Mwa sa se mwa ki konn cho anpil. Enmi an gen plan pou l varye w, men Letènèl dèzame, li deja kache w. Ou kache anba zèl li, anyen pa ka rive w. Paske ou deja di Jezi, pitit David la, e pitye pou mwen. E li menm k ap lonje men l pou l touche dosye w la nan lè sa. E ou va pale, ou va di men sa Bondye te fè pou ou. Pa bezwen pè non, lage dosye a nan men l. L ap di yon mo kanmenm, paske li se Bondye, li p ap janm kite w poukont ou. Lonje men w ba li nan lè sa, lage dosye w yo ba li. Li va di yon mo pou ou. Wi, l kapab fè sa paske De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir parmi les grands, avec les grands de son peuple. Ou nan plan Bondye, w ap leve, w ap grandi, e ou va temwanye. Li p ap kite w nan wout la sèl. Ou poko gen pitit, l ap ba ou l. Tande! Ou poko ka peye kay la, l ap ede w. L ap voye yon moun sou wout ou. Paske li se gwo ponyèt. De la poussière, il retire le pauvre. Du fumier, il relève l'indigent. Li kapab fè. Pour les faire asseoir avec les grands. Oui, avec les grands de son peuple. L ap fè l pou ou, tande. Pa neglije, rele nou. Nou toujou prè, nou disponib pou nou ede w nan lapriyè. E ou va temwanye grandè Bondye. Tout glwa, tout lwanj a Letènèl. La victoire est à nous. Leve, kriye, mwen gen viktwa o non de Jezi. Mwen pote viktwa nan dòmi nan je klè o non de Jezi. Mwen pa pè ankò, mwen pap kriye ankò. M ap toujou lè m monte kabann mwen, m ap dòmi e m ap leve e m ap kontinye di Bondye mèsi. Demi jounen an nan men w Seyè. Letènèl va gade sòti w, li va gade rantre w avèk de men anlè. W ap janbe ane a. Enmi an te di w pap janbe, w ap janbe ane, w ap pran plis ane. Se enmi an k pou wont. Ou pap wont ankò o non de Jezi. W ap sispann pran wont, w ap sispann kriye, Bondye leve defi w la. Paske louwe Letènèl, sèvitè de Letènèl, louwe, louwe de non de Letènèl. Ah!